Pataje, pataje pou plizyè moun. Bilten espesyal nimewo 8 pa rapò avèk pasaj tanpèt twopikal Melissa ke nou lokalize a 5 è maten an, 16.0 degre nò, 75.4 degre wès, anviwon 260 kilomèt sid-sidès Kingston, Jamayik, 445 kilomèt sidwès Pòtoprens, van k akonpanye l se 75 kilomèt lè, presyon santral li se 1001 ektopaskal, ebyen se yon, nou kapab di se yon tanpèt ki kazi estasyonè a 4 kilomèt lè vè nò, li pa vrèman mache, li pa deplase, trajektwa Melissa kòmanse ap presize pa rapò ak pwoche l ap pwoche bò kòt ayisyèn nan, li pral gen yon ranfòseman pwogresif nan yon ti tan ki pa tèlman long pou wikenn nan. Kondisyon meteyolojik yo montre ke, ebyen, pandan wikenn nan la, ebyen, li ta dwe transfòme an ouragan, ebyen, nan pwochèn 24 è la, li ta dwe vire kò li nan direksyon lwès. Pa rapò avèk gwo tonton lapli, gwo tonton van li charye, enben li kapab devèse nan 24 è antre 150 a 20 a 200 kilo, a 200 milimèt lapli, padon. E answit, pou tout peyi a, li ta dwe devèse 250 pou rive jiska 300 milimèt lapli, ki pral okazyone gwo tonton inondasyon, eboulman ak glisman teren, lanmè a tou ap move, kantite van ki ta dwe soufle, li kapab rive antre 80 a 120 kilomèt lè. E answit, pa rapò avèk vag yo k ap elve 5 mèt, li kapab rive tou jiska 6 mèt pa rapò avèk remonte sant siklòn nan. Men UHM ki anndan Ministè Agrikilti, Resous Natirèl ak Devlopman Riral, mete l bò kot Direksyon Jeneral Pwoteksyon Sivil, mete l bò kote Plan Nasyonal Jesyon Risk ak Dezas, ebyen toujou kenbe vijilans oranj maten an a 5 è sou depatman Sidès, Sid, Grandans, Nip, Lwès, fas ak menas gwo lapli, gwo kout van, deboulonnay tè, glisman teren, pa rapò ansanm avèk woul siklonik lan, pa rapò avèk inondasyon ki kapab genyen swit avèk Melissa k ap apwoche, ebyen Semana tou vin mete l nan batay la pou l kapab entèdi tout operasyon kabotaj ki ap fèt nan zòn kòt sid, pa egzanp bato ki ap sot nan Nip, nan Grandans, nan Sid, Sidès avèk Lagonav. Nou swete nou kontinye fè mesaj la pase e answit frape pòt vwazen, frape pòt vwazin, nou yonn di lòt, pataje, pataje pou plizyè moun konnen kisa ki genyen ki ap pase sou lanmè Karayib lan e kisa tou nou kapab atann pa rapò ansanm avèk aktivite lapli yo.